M sonje sa tankou jodi a. Se te yon jou samdi maten, nou t al antrene nan sant Dadadou, mwen menm ak kèk zanmi, mwen menm, Jo, Carl, Sidney. Epi antrenè a, antrenè Jean Pierre, lè n sou teren an, vin kote m, li di m, Toto, se ti non m, lè w ap jwe avan-sant, pa gad kot boul la ye, gad kote l prale. Pa gad kot boul la ye kounye a, gade kot boul la prale. M sonje sa antrenè Jean Pierre te di m nan, e se li menm mwen toujou kenbe nan tèt mwen. M ap di w menm bagay. Pa gad kote w ye jodi a, gad kote mond lan prale. Gen yon chanjman masif k ap fèt nan mond lan jounen jodi a. Chanjman ekstraòdinè. Se chanjman ke nou rele, anpil medya Ozetazini ap pale, e y ap pale kounye a de yon super app. Sitou an Chin, antrepriz tankou Alibaba, antrepriz tankou Alipay, y ap pran avantaj ekstraòdinè de sa. Ozetazini, Uber, Airbnb, ou menm, ki estrateji w? Ki opòtinite ke super app kapab pote pou ou jodi a? Ebyen, se koze sa a ke nou vin pote ba ou la. Ide de super app, kote ke ou kapab patisipe nan ekonomi mondyal la san ke ou pa nesesèman ap pwodui byen yo ak sèvis yo ou menm. Non pa m Roosevelt Jean François, ou kapab kontakte m sou rooseveltjeanfrancois.com oubyen @rooseveltjf, e m ap di w ann fè avni nou pi gwo, pi anfòm, pi bèl pase pase nou avèk la stratégie du super app.